Si w se yon moun ki toujou gen bouton nan vizaj ou, figi w toujou plen grès, ou mèt fenk fin benyen figi w plen grès, ebyen resèt sa se pou ou. Nou pral fè resèt sa pou ou yon fason spesyal e se yon resèt natirèl, ou pa bezwen gaspiye kòb ou nan achte savon byen chè pou retire bouton nan vizaj ou. Nou genyen siwo myèl, nou pral sèvi ansanm avèk li. Nou genyen sitwon, epi yon ti sik, epi kafe. Bagay ke nou pa ta panse, kafe jwe yon gwo wòl. Se pa sèlman bwè ou ka bwè kafe a, ou ka fè anpil resèt ansanm avèk li. San pèdi tan, nou prale, sa se kafe m nan. Mwen mete kafe m nan la. Kisa m ap fè? M ap vide yon ti sik nan kafe a. Mwen vide sik mwen nan kafe a la. Epi, mwen pral koupe sitwon m nan. Mwen pral koupe sitwon an pou m mete nan resèt mwen an. Li ka sitwon vè, li ka sitwon jòn. Lè m fin pire sitwon m nan nan resèt mwen an, mwen bwase yo. Pafwa ou konn gaspiye lajan w ap achte savon byen chè, savon ki gen non, epi lè w pase l nan vizaj ou, ou wè bouton yo toujou la, tach yo toujou la. Pandansetan, gen yon pakèt engredyan natirèl ou te kapab itilize pou retire tach, bouton, epi grès nan vizaj ou. Malerezman, ou pa konnen, ebyen se pou sa nou menm nou la pou nou fè travay sa pou ou. Se pote resèt natirèl pou ou menm, epi konsa ou kapab ekonomize lajan nan pòch ou. Imedyatman mwen fin bwase engredyan m nan la, sa se siwo myèl la, nou konnen siwo myèl. Siwo myèl se yon engredyan ki vrèman fò anpil. Kisa n ap fè la kounye a nou pral vide siwo myèl la. Nan resèt nou an. Ou kapab fè aplikasyon sa a, ou kite l, lè w fin fè l, ou fè l mete l nan vizaj ou, kite l repoze pandan 30 minit. Se konsa n ap aplike resèt lan pou nou retire grès nan vizaj nou, bouton. N ap kite l repoze nan vizaj la pandan 30 minit. Si w ap soti, ou fè l avan. Apre sa, ou lave vizaj.